Alo. Tison, mwen te klè avè w yè swa. Mwen di w mwen gen yon lòt moun nan vi m deja. Ay, Tison, sa w ap di m nan la pa enterese m. Dayè mwen klè avè w. E m pa vle lè w vini tou pou w di m pa t di w sa deja. Mwen pa t panse misye t ap reyaji konsa non. Kòman w panse l t ap reyaji? Mwen panse l t ap dakò san pale anpil. Se sa. Ah, ou panse gason ayisyen ou pral mande l kite? Li t ap sèlman di w ebyen oke pa gen pwoblèm. Ou panse l t ap rete jantiman ansanm avè w? Men wi, misye pa kite ak nyès mwen an epi l toujou ap chache lòt fanm. Li te mèt te gen 10 fanm, li p ap janm dakò pou l pèdi youn. Misye ap fè m menas. Li menm di m si m pa kite ak Dadou pou m tounen avè l, l ap tiye m. Ah, si m byen konprann la, se tout bon ou pa t konn si l t ap reyaji konsa? Misye menm trete m de bouzen wi. M te konnen l t ap di w sa. E vre? E pa vre! M konnen, m panse l t ap di w lè w al mande l kite a, m panse l t ap di w konsa. Men pa gen pwoblèm non. Kòm m toujou avèk nyès ou a, ou ka pran nèg ou vle. Bon Islande pitit, reveye w non pitit. Bon si misye te konn reflechi li pa t dwe nan relasyon ansanm avè w. M ap priye Bondye pou malè pa rive l. Priye Bondye pou tèt ou tande pitit, paske nenpòt lè la li ka vin lakay ou a la l resevwa w avèk yon kalòt. M t ap remèt li l. Podyab! Bon kounya Islande ou ka goumen avèk gason? Kòm ou di e lakay la l ap desann, lè l vini m ap nan chanm mwen an, rele m, epi tou rele lòt moun yo pou nou tout la chita ansanm pou l pale ansanm avèk ou. Ok. Ebyen ann ale non pitit. Ann al lakay nou pitit. Mwen vle gen yon pitit. Tout rèv mwen, se te gen yon sèl pitit. Yon fason pou m te ka ba l tout sa l gen bezwen. Paske paran m te gen twòp pitit. Sa te koz mwen pa jwi anfans mwen. Yo toujou di yon sèl pitit pa pitit. Mwen m vle gen de. Si youn mouri, m a konsole m sou lòt la. Epi si w wè sa, de pitit la pa vle di tout pa ka mouri ansanm non. Gen yon dam ki te gen 3 pitit gason. Yon bon jou yo te fè yon aksidan machin. Tou lè 3 mouri. Oh! Kòman manman sa santi l? Ban m di w, timoun yo pa ti poupe. Nou pa ka fè yo san kontwòl. Avan w fè yon timoun, ou ta sipoze reflechi pou w wè si w ap ka okipe l. A, depi l fèt l ap viv. Moun ki pa sousye de timoun se yo k toujou di pawòl sa. Si timoun nan tonbe san w pa t atann, la m ka konprann ou. Men pou planifye pou fè yon timoun, aprè w ap di depi l fèt l ap viv. Se jwe m ap jwe avè w wi. M ap renmen pitit mwen e m ap fè tout sa m kapab pou l pa soufri. M panse yon ti jan twò bonè pou nou ta nan fè pitit kounye a. Gen yon bagay Mwen pè pou m pa ka fè pitit ankò, depi lè m te pèdi pitit mwen an. Bon, m pa konnen si sa ka rive. Ebyen, n ap travay pou sa. Nou p ap sèvi ak pwotèj ankò. Mèsi cheri. Jodi a pa gen moun la, m prepare yon match pou ou. Non, e, m pa konprann. M pa nan bagay konsa. M pa renmen timoun dezòd. Ou wè bò lakay mwen, timoun pa janm fè sa vin jwenn mwen. Al tann mwen sou kabann nan. Mwen pa konprann sa k ap pase w la. M pa janm renmen timoun dezòd mwen menm. Sa fè 2 fwa w fè sa. Ou wè fwa sa? E sa m bliye m p ap fè w. Wi. Genlè w ap tiye m jodi a. Oh! Jodi a menm m p ap kite. Poze w la, sè m. M la wi, frè m. Se sa li ye. Chita sou chèz la pou nou fè yon ti pale. Wi, sè m. Jan m wè a la, frè m, sanble Islande genlè ansent. Non. Demen si Dye vle li gen pou l al fè yon tès. Se aprè tès sa n ap konnen si l ansent. Ok. Paske li konn bay sentom sa yo deja epi l pa ansent vre, ou konprann? Men ou pa santi l twò bonè pou w ta ansent li? M wè sa wi sè m. Islande bezwen, li bezwen ansent pou l wè si l, si l ka toujou fè pitit. Konprann? Bon, li te ansent deja. Menm si timoun nan te mouri, men li te gentan gwo timoun lè l te fèt la. Non, men ou konnen timoun nan pa t fèt sou lè l. Se 7 mwa wi Islande te genyen lè l te pèdi timoun nan. E mwen konnen konn gen timoun fèt sou 7 mwa. Wi, sè m. Men se pa sa ki pwoblèm nan non. Men m pa wè kot preyokipasyon an ye non. Di m non. Mwen menm si m te nan plas ou, m t ap swiv manzè avan m gwòs li. Paske jan de moun k ap chanje ide konsa, avan w ansent li, fò w swiv si l chanje tout bon. Non, daprè mwen menm li chanje. Gen erè l fè, m panse l p ap fè yo ankò. Mwen menm pi gwo dout mwen genyen, m pa kwè l kite ak Tisonn vre. Mwen panse li kite avè l. Sa k fè w panse sa? Li pale ak misye devan m, li di misye tout bagay. Humm ebyen ok. Jiska mentnan m poko janm wè rezon pou ta gentan ansent Islande. Islande di m konsa, li pa vle pou menm maji yo te fè pou yo tiye pitit la anndan vant li a, pou maji sa ta koz li pa ka fè pitit ankò. E pa vre! Islande bezwen gwòs li, li ba w pawòl? M pa fin kwè se pawòl l ap ban mwen non, paske sa l di yo l pwouve m yo, ou konprann. Mwen pa konprann anyen nan sa w ap di a. Depi se bagay dyab k ap pale, mwen menm mwen p ap fè wout sa. Ok. Ban m ba w vrè rezon. Men, fòk ou ta kenbe sa sekrè. Pou pa ta di pèsonn sa. Ok. Pwoblèm nan se ke aprè Islande te fin pèdi pitit li a, li pa t janm fè planin. E lè l pral fè sèks a misye, li pa t janm mete prezèvatif. Oh, epi Islande te di m li fè planin. E sa k fè m te di w se sekrè, paske se pa tout moun li di sa. Ou pa ta twouve manzè pa bon pou l ta bezwen fè pitit a nèg sa? Humm, bon, m pa konn sa k te pase, men l pa t janm ansent pou misye ankò. Mwen sonje yon jou manzè te di m se te yon aksidan k te fè l te ansent la. Aksidan? E pa sa l di m non. Mwen sonje gon lè manzè te mete dlo nan je l pou l te di m, Ou panse si se pa t yon aksidan m t ap vle fè pitit pou mesye a? Mwen menm, e pa sa l di m, men ki sa l te di m. Li di m konsa, aprè l fin fè erè ki se plase nan kay avèk mari nyès li, li te santi l tèlman mal, li panse l pa t ap janm jwenn yon nèg ki dakò marye avèk li. Se sa k fè li te vin reziye l, li rete ak misye. Aprè tou, lide vin fè pou l fè pitit antre nan tèt li. Ok. Èske w konprann byen sa m ap di w la? Se sa m ap fè la wi. M ap eseye konprann sa w ap di a, men mwen lwen toujou. Mwen poko janm ka konprann sa w ap di m nan. Ok, ann fè yon analiz. Li, lide pou l fè pitit antre nan tèt li. An menm tan tou, li konnen l ap difisil pou l jwenn yon nèg. Sa vle di yon nèg p ap pran l. Ki opsyon ou wè l rete la daprè w? Mwen menm, olye m ta fè yon bagay konsa, m t ap pito sòti nan lari a m al koze ak yon jèn gason, olye m ta pran mari yon nyès mwen. Pa di sa, sè m. Mete w nan sitiyasyon an pou w kapab konprann li. Humm. M konprann. Ebyen, priye Bondye pou l fè w yon ti gason. Paske si l ta fè w yon tifi, e mande Dye padon l ta pran kot manman l, humm, ou t ap tou touye l. Oh, pa di sa, sè m. Alo? Son m deyò a? Gèt mesye, te kwè m te di w piga w vin la a? Fè ti ale nan chanm lan, m pral pale ak misye deyò a. Ap vini. Antre nan afè nou. Pa fatige. Ou bon la wi. Se kòm m te di w piga w vin la. M gen yon lòt moun nan vi m deja. Ou pa gen plas ou la ankò. Kòman m bò la? Bon pase m. Kay sa pa kay mwen ankò? Bon pase m mwen. Kay sa e kay mwen ye. Bon pase m mwen. Kòman w gen yon lòt moun nan vi w la? Non, m pa dakò vin la. M di w non. M pa dakò vin la. M te rele nan telefòn, m te di w tout bagay fini antre nou. E bagay sa m pa vle avè w la wi. E bagay sa m pa vle avè w la wi. Sa k ap pase misye la menm? Shit man. Sa k ap pase w la menm? Sa k pase w? Fi a di w l gon lòt moun e l te ekri w devan m. Devan m li t ap pale avè w la. Li di w l gon lòt moun nan vi l. E sa l te di w? Sa misye ap fè la? Ayisyen gen sa pou defo. Yo di w moun nan gon lòt moun nan vi l. Wap goumen ansanm avèk frè m nan, goumen avè m pito tande, epa w goumen avèk frè m. Men sa m gen avè nou, sa m gen avè nou. Yo pa di w pa vin la, sa w pa di la. Sa m gen avè nou, sa m gen avè nou. Wap kare sou li, m pa konprann. Goumen ansanm avè m, m pa goumen ansanm avè l. Ou konnen fi a gon lòt moun, li pa t di w sa deja? Bes mezanmi, sa m gen avè nou, sa m gen avè nou. Tou, li te gentan rele w, l di w l gon lòt moun nan vi, ou pa sipoze vin la, plas ou pa la. Ou pa konn tande lè yon moun, n ap sòti, ou menm di l yon dènye mo, plas ou pa la, chèche wout kay ou. Ann ale frè m. M te pale w, m te gentan rele w, m di w konsa pa vin la, m gon lòt moun nan vi m. Fò w respekte desizyon m. Ou pa dwe fè m sa. Mwen e konsa. Konsa, m vin la, fanm ou yo fè kò sou mwen. Anpil regretman, kòman sa? Non, se pa sa, nou te gentan pale w, m te gentan rele w, m ekri w, m di w konsa, piga w vin la, paske m gen yon lòt moun deja, fòk ou respekte sa. Monchè, ou konnen m renmen w, ou konnen m renmen w, e pa sa m ta vle. Renmen ou pa, fò w respekte desizyon moun. Ok, pa gen pwoblèm. M pral chache yon kote m dòmi aswè a, pa gen pwoblèm. Alo? Alo, Madly? Wi, se mwen menm wi. M gon bagay ijan pou m di w wi. An, ebyen m lakay la, m pa sòti non. Vin kote mwen. Waw. M pa gen moun pou m kite nan biznis lan. An, tèt chaje, m pap ka rive lakay ou a non, paske m pap kab sòti la. Si w pa, si w pa okipe ou mèt rive kote m, tande. Men de tout fason, m ap vini, dakò. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok. Ay. Ok. Wi. Sa vin deranje m la. Oh, kòman w ye? Bonswa. Mwen byen, bonswa. Ay, m sot mache la m sou. E vre chita non. On ti mizik m ta fè la, m manke pa tande w wi. Ou te di m ou bezwen m. Wi pitit. Ey, sa m tande la? Pale avè m non. Kote w te ye w kite tout bagay sa pase yèswa? Anben, menm si m te la, m pa t ap ka fè anyen pou moun yo non. Mesye dam yo te sou emosyon. Ti Son e gwo dyab wi. Yo di m li frape l. Antouka, tout gason dwe pwoteje madanm yo. Ben wi. Pa bliye fanm nan e fanm Ti Son l ye. Se li k te vin isit avè l. Li te fanm Ti Son. Li te rele Ti Son, li te di Ti Son li gen yon lòt nèg. Li pa t sipoze vin la ankò. Antouka, m p ap diskite avè w. M te vin la pou m te ka di w Ti Son ap manje fò w la. O non de Jezi l p ap kapab. Pou m byen di w, misye pa ko gen sa nan lide l. Men w konnen gen anpil moun k ap ba l move konsèy. Ou konnen, lòm pa mal pou chanje lide. Wi m konnen y ap ba l move konsèy wi. Men èske w konnen tout vanjans sa yo ki te fèt la li pa t nesesè? Se nou menm lòm nan renmen chofe dife ki fè moun yo raji mal pou mal konsa. Men nou kite move konsèy fè nou bliye si Bondye di a mwa la vanjans. Antouka, se mèt kòk veye kò. Si m te ou m ta fè yon sòti. Sòti al kibò? A vle di al kay djab? Oh! Antouka madanm, m fèt nan levanjil, m leve nan levanjil, depi m piti m nan levanjil, m konnen se sèl Bondye nan syèl la ki gen solisyon pou tout pwoblèm, tande. Men Bondye pa voye w al grate kò w non. M gon tonton m ki toujou di, depi w grate kò w twòp, l ap fè bouton. Antouka lòm pa konn fè jijman. Kite Bondye jije moun yo tande pitit. M gon bagay sou dife a la. Al degaje m la. Men ok sa men m ale. Anben n ap wè yon lòt lè. Ebyen dakò. Dakò sista. M kontan pou anons ou anonse m sa wi. M ap priye Bondye tande. Ebyen ok. Dakò madanm. Kounya l di m pou m al ka dyab. Hey, madanm sa fou. Pedolix! Oh! Ou apèn antre menn? Ah, mwen vini depi yè swa menn. Yè swa nan kilè? Ah, inè a la. Ou byen di w e vanjou a la m vini. Ah, m te kwè, m manke demanti w. Paske yèswa mwen fè tout nwit la la, prèske fè tout nwit la lakay ou. Si w te vin depi yèswa, m ta wè w. Ou byen di w mwen pa desann lòt bò a non baz. Ah monchè, bagay la te gentan rive jwenn mwen monchè. Yo di piti kole ta dwa te fè bra pou ou men. Pa jwe a bagay serye monchè. Piti a pouse m, mwen pa tire kou sou li. Ou wè si se nèg tankou m baz. Mwen manje misye kri! Tande pawòl misye ap di men. Ou te met moun sou tè a bòs. Devan rezon m nan, menm kay dyab w ale li di w fè moun nan frape w avan. Si se te mwen menm, m pa t ap ba l chans menm. M t ap tou fè yon boul bòlèt ansanm avè l. Vyolans pa fè sans zanmi m. Ann seye, w ap kite sa konsa? Bon, m garanti w, ou mèt ban m pèmisyon sèlman, ou ka pa vle tranpe men w nan san. Non sèlman ou mèt ban m pèmisyon sèlman, m griye piti sa plat! Ou p ap jwenn sa nan men m, ou p ap jwenn pèmisyon nan men m. Misye frekan baz. Misye pran fanm ou epi li leve men sou ou ankò. Pa vin di m ke se paran misye yo ou pè non menn. Mwen pa pè pèsonn baz. M te kwè, paske m t ap di w pi gwo prank ki egziste a, rele ret trankil. Ah, mwen p ap ka rete baz. Dòmi nan je m, n a pale. Kounya la nan otèl ou desann wi. M konnen se baz mwen yo p ap ban m manti. Èske se paran piti a ou pè? Sa ki rive a fè m mal e m konnen ke li fè w mal tou. Mwen di w sa deja, mwen pa pè pèsonn, mwen p ap fè sa paske mwen pa t met moun sou tè a. Pèmèt mwen di w sa baz, ou lach anpil wi, aparans twonpe. Sa se bagay kapon ou fè la a wi frè m. Kapon an antere manman l, li antere papa l. Lage menm. Lach. Dadou, sa k ap fèt? Mwen la. Ah, mwen tande bagay yo. E bagay yo grav wi frè m. M pa konprann de kisa w ap pale a non. Ou panse se yon ti bagay piti ki sot pase la? Mwen menm lè yo di m sa, mwen sezi wi. Paske mwen mete nan tèt mwen ou pa t ap janm fè yon erè konsa. Ou kòmanse nye ak pawòl ou a. Ou konnen byen de kisa m ap pale a. Pa fatige w, mwen pa konn achte figi moun. Si m te gentan wè de kisa w ap pale a, mwen t ap gentan ba w santans ou lontan. Oke, ann serye. Ou pa ret kwè ke w pa t sipoze frape nèg la? An! Kounye a m wè w ap pale de ensidan ki te pase ak Ti Sonn nan. An! Ou pran sa t pase a kòm yon aksidan? Daprè sa mwen aprann, bagay yo te byen planifye. A, ou anvi ban m yon tripotay wi. Se pa tripotay m ap ba w frè m. Se lojik n ap fè. Monchè, m p ap ba w manti, pa gen anyen nan sa w pral di a ki enterese m. Daprè sa m aprann, depi ann Ayiti, misye te al kay dyab. E dyab la te di l pou l te fè w frape l. E li menm, pou l pa frape w. Efetivman, e se sa ki rive vre. Hum, wè monchè. Daprè ou menm, ou panse s on kwensidans ki fè misye kite w frape l san ke l pa remèt ou kou a? Sa ka rive, paske nèg la te nan mitan fanmi m. Li te gen dwa pa vle tire kou, paske l pa konn kòman sa t ap fini pou li. Pran san w byen pou konprann sa m vle di w lan. Èske w panse misye t ap janm al peze kou fi an devan w si l pa t vle w te tire kou sou li? Pa gen gason ki gen madanm ni k ap asepte yon nèg tire kou sou fi an devan l. M konprann sa w vle di a, men Bondye pi fò. Bondye pi fò. Se lè w fè espò wi zanmi m. Sa m fè a rele lejitim defans. Si m te ou menm, m pa t ap pran l konsa, frè m. Si w te mwen menm, kòman w t ap fè l? O o, sa misye ap di konsa? Nèg la pral chache detwi m, mwen menm, mwen t ap bat pran nèg la avan menm. A, oke. Ebyen, kisa m ap fè? Depi jodi a, mwen pral mache sou misye. M ap pran misye nan kòlèt. Ou konnen byen de kisa m ap pale a. Ou fè kòmsi ou pa konprann. Kòm se pou byen mwen t ap pale. Zafè w. Ou wè m pa konprann menn. Pale pi klè. E pa kay dyab misye prale pou ou? Ebyen, rive avann. Te kwè w te di m pa pòse nèg Latibonit. Ou konnen e nan nwit m travay kounya? Lè travay mwen pral rive. Ebyen, di m non, kilè w. N a gentan pale. Oke, kilè w ap fè sa mwen di w la? M pa konnen, petèt lòt semèn lè m gen jou lib. An! Ou pral regle yon bagay enpòtan konsa ou pa ka pèdi yon grenn jou travay? Jwe m ap jwe monchè, m pa gen anyen m pral fè non, m pa t mete moun sou tè a non baz. M ale papa. Jwe a bagay serye tande. Ok. Wa sonje m te di w sa. M pa kwè se 3 pitit ou pa ta ka fè non. Mwen pè anpil. Mwen pa vle pou moun rele m manman Milèt. Paske m sonje te gen yon dam sou katye bò lakay mwen ki pa t ka fè pitit. Se pa de imilyasyon l pa t pran. Tout nèg li te pran, yo te kite l paske l pa t ka fè pitit. E gen nan mesye yo ki te menm konn rele l manman Milèt. E lè yo kite avè l, yo mache di se paske l pa t ka fè pitit. Gen moun sou katye a ki te konn di se paske l te jete twòp pitit ki fè l pa t ka fè pitit. Antouka, m pa renmen lè n ap pran pawòl moun yo konsa non. Paske w dwe viv pou fè Bondye plèzi, e aprè, pou fè tèt pa w plèzi. M pa renmen lè n ap bay pawòl moun valè konsa. Dèfwa se pa valè mwen bay sa moun ap di yo non. Se son lari an ki sonnen twò fò nan zòrèy mwen. Anben pitit, mete koton nan zòrèy ou, Pa kite pèsòn moun jije w sou pase w tande. E dayè, pawòl la di lè yon moun ou nan Kris la, tout sa w te konn fè ayè, tout pase. E kounye a w se yon nouvo moun, ou se yon nouvèl kreyati. Lè y ap kritike w, ou p ap sonje vèsè biblik sa yo non. E kisa doktè a di w menm sou sijè sa? Li te di m tout bagay oke, men mwen wè lè l ap pase ti aparèy la sou vant mwen, l ap fè figi l konsa. Epi l ap souke tèt li. Ah. Mwen m panse se yon pawòl wi doktè a te di w ki fè w ap bay tèt ou tout pwoblèm sa. Doktè a di m pou m fè anpil bagay. Li di m maten baton. Aprè midi baton, aswè menm se pi rèd. Rete! E pou timoun yo te tande w. Ah yo pap konprann pitit. Bon, te kwè nou te gen pwojè maryaj. M panse avan tout bagay sa yo nou t ap marye avan wi. Se mwen menm ki pako vle marye wi. Oh, poukisa? Pitit, m pa vle pou m Dadou fin marye avè m epi pou m pa ka ba l yon pitit. Bon e si w wè e lè w fin marye Bondye ap ba w pitit. M te konn yon istwa yon dam. Li pa t janm ka fè timoun. Epi yon bon jou konsa pandan l ap dòmi, li wè yon moun vin di l nan dòmi, se lè li marye l ap ka anfante. Vrèman vre, choz di, choz fèt. Jous lè l fin marye li ansent. M fè twòp erè nan vi m. M pa vle fè erè sa. Ki erè l ye? Maryaj pa yon jwèt. Ou imajine w, m fin marye avèk yon moun ki ap toujou la bò kote m, epi akoz de mwen, moun sa pa alèz. Paske gen yon bagay mwen pa ka ba li. E pa bliye Daniel gentan gen pitit deja. Sa k di w se pitit li? Mwen menm li menm, mwen t ap fè yon tès ADN pou timoun nan. E menm si se pitit li. Ou pa konnen nèg la ap toujou reve gen yon pitit a madan marye l? Men non, nan lavi a se pa tout sa w reve ou jwenn. Mete nan tèt ou w ap bati yon plan, epi Bondye ap egzekite yo. Gen bagay ou ta renmen gen, ou wè Bondye pa ba ou l, se paske l wè l p ap bon pou ou ki fè l pa ba ou l. Ok. Dakò sè m nan. Islande! Sasou, ou mèt tann mwen la, m ap travèse vin jwenn ou. Lakay ou m sòti wi. E vre, ebyen lakay mwen m prale, ann ale non. Ah tèt chaje. Kòman w ye menm Islande? Mwen la. Montre non pitit, chita. Ok. Kòman manman w ye menm? Ah, li trè byen wi. M pa menm bezwen mande w kòman nèg ou a ye. M wè l trè byen. Sa vle di, w ap byen okipe l. Ah, l ap byen okipe m tou wi. Jan nèg Kwadèboukè di, kòm ou renmen nèg la, ou t ap toujou di, ou t ap toujou di l byen okipe w. Epi si w wè sa pitit, se pa misye k ap byen okipe m non, se mwen menm k ap byen okipe tèt mwen. Ah, m te gentan wè sa. M konnen w t ap ban m verite a. Ale wè ou menm k ap okipe misye tou wi. Nòmalman pitit. Hein, pa fè m sa. Pa di m paske nèg la retire w nan mari nyès ou, kounya pou w oblije poutèt sa, tout ti kòb ou fè pou w okipe mesye a? Oh oh. Genlè nou pap pale de menm moun non. Oubyen ta sanble nou pa sou menm wout. Paske mwen pa konprann anyen nan sa w ap di la. Ou byen konprann sa m vle di. Menm labib di se gason an k pou travay pou okipe madanm li. Se pa manti non, paske Dadou travay di anpil. E kisa l fè ak lajan l? Misye pa konn anyen de lajan. Paske depi lè m ansanm ak misye, li remèt mwen kanè bank li. E menm lè l bezwen 10 reyal pou l achte yon bagay, se mwen menm li vin mande l. Ou fè m sezi pitit. Poukisa w sezi a? M panse ak kòb ou ou t ap okipe misye. Oh non! Jan gason engra, ou panse m t ap pran kòb mwen pou m okipe yon gason? Se sa m ta di tou. Kòmsi talè a m tande w di paske l retire m nan mari nyès mwen. An, pou sa pou m t ap okipe misye ak kòb mwen? Pou sa sèlman? Men non. Retire m nan mari nyès mwen pa anyen. Paske gen nèg ki konn al pran fanm nan kafe pou yo marye wi. Se pa manti. M konnen gen moun ki fè sa deja. Ou konprann wi. Lè yon nèg pran yon fanm nan kafe, sa pa vle di se tip de fanm sa l te vle non. Se paske nèg la panse si l retire yon fanm nan jan de vi sa yo, fanm nan ap gen rekonesans e fanm sa p ap janm retounen nan jan de vi sa yo ankò. Gen dwa se vre sa w di a wi. Talè w di m yon bagay m pa fin kwè ladan l. Paske menm nan tan lontan pa t gen jan de gason sa yo. Alevwa kounya. M pa konprann sa w vle di a non. Lè w te di m misye ba w kanè bank li a, se ou ki depanse kòb misye jan w vle a. Mwen pa di w kwè m, men mwen ba w verite. Pou byen di w, misye wè m pa gaspiye kòb li tou. Tèt chaje pitit. Pèlen toujou gen chans. Ah bon, ou menm, nan lè sa? Ah, w ap fè m wont wi. Mwen remake ou tann lè pa gen moun isit la ou vin la. Ou pa konn sa k nan entansyon w. Bon, m pa jan de moun ou panse a non. Ann kite koze sa. Di m ki rezon k mennen w la. Bon, ou konnen ki rezon ki mennen m la byen pwòp. E, ou mèt kwè m, fòk mwen ba w bag sa kanmenm. An palan de bag, Dadou bezwen achte yon bag wi. Ou pa konn kote k vann bag lò 18 kara? Pa fè m bagay konsa, ou pran m pou yon abòdjò? O, gad on sezisman! Kisa m te di w la pou te gentan di m pran w pou abòdjò a? Pa fè jwèt sa ansanm avè m. Konsa menm? Pa janm betize yon moun ki di w li renmen w. Ou wè jodi ou pa konn demen cheri. Dèfwa moun ou panse ki pral ba w bag lan, epoutan se pa li menm ki ba ou l. Mwen pa konprann pawòl ou yo, paske mwen pa wè sa m te di w la ki mennen tout pawòl sa yo. Ah, ann kalme nou pou nou ka kontinye konvèsasyon an. Mwen pa t janm pa t kalme m non. Se ou menm mwen pa konprann sa k pase w. Sèlman non Dadou mwen site ki mete w nan eta sa? Ebyen e si m te di w nou pral marye menm? Tèt ou t ap tou pati? E pa sa w te anvi di m? Apa w tou di m ni? Hum. Respè pou nou menm fanm ayisyèn. Hey pran men w. Pa di m ou vin manke m dega lakay mwen la non. An la e lakay ou li ye, m kwè son chanm kay ou anfèmen nan men Madly. Ou pa wont ou soti nan mari nyès ou pou se a yon zanmi mari w al plase ankò. E pa sa w te vin fè la tou ou menm. Te kwè ti Sonn se zanmi w li ye tou. Se diri pou sispann manje wi. Mwen gen yon bagay pou m konfese. Kisa? M pa vle w kite m pou sa non. Non baby se bagay ki te pase, m pa kwè sa ap banm pwoblèm. Mwen te kouche ak ti piston. Kisa? Pa fè jwèt sa avè m. Se pa jwèt cheri. Te kwè w te di m aprè Ti Son pa gen oken jèn gason nan Brezil ki desann kilòt ou. Ou wè m di w sa avan w al tande l nan bouch yon lòt moun. Talè, ou pa t ko kite avèk Ti Son. Pa di m ou te konn twonpe l. Bon m eksplike w sa k te pase a. Bonswa madan Tison. Mwen pa madan Tison mesye. Misye se bon patnè m li ye wi. Si l te bon patnè w, ou t ap konnen se pa mwen menm ki madanm li. Mwen konnen misye gen madanm li. Sa m pa ka konprann, kòman yon bèl timoun tankou w fè ti fanm jwèt yon nèg tankou Tison. Ti fanm jwèt ou pou m te ye? Non, non, si w ta fanm pa m, mwen pa t ap trete w konsa. Kijan w wè misye trete m? Dayè ou pa konn al lakay mwen. Kòm se machin m ap tann, si se pa t sa mwen t ap deplase kite w la. An, yon nèg chak lè l fin kouche w, l al pale sa nan baz, se konsa w ap pale avè m pou li? Menm si l te konn al pale m ba l nan baz, sa pa regade w. Mwen wè misye fè yon bagay pou l mare w. E si w ta di fanmi w sa, yo p ap janm kwè w. Si m se te ou, se Ayiti mwen ta pwale. Oh! Gad jan w bon moun. Ou fè m sezi wi. San m pa ti sè w, m pa ti fanmi w, ou tou prè pou w ede m. E sa k pi bèl la gratis ti cheri. Mesye o, depi kilè Ayisyen te bon moun konsa? Mwen pa di w se gratis non. Ah bon? Ebyen konbyen kòb mwen dwe w la? Tout enfòmasyon mwen sot ba w yo, se gratis. Men si w ta vle ale ann Ayiti pou rezoud pwoblèm ou yo, m ap ba w kòb tikè a. A kondisyon, m ap kouche w. O, pa pèmèt ou frekan. Pa gen cho non Islande. Pran tout tan w pou reflechi. E m konnen, plis w ap pran tan, se plis fanmi ap rayi w. Gen yon lè, misye te rele m nan telefòn mwen san m pa t ba l nimewo. Alo? Alo Islande, se Ti Piston! Oh, kòman w fè jwenn nimewo m? Ki moun ki pa konn nimewo telefòn ou? Se chak jou nèg ou a konn ap moutre moun mesaj ou voye ba li, esplike l pozisyon pou l ba w pita lè l antre. Oh, ala pèmèt. Konsa pou yon moun nan kòlèt? Daprè ou menm, ou konnen m rele w la se pou m ka derespekte w? Okontrè, se kè m ki fè m mal pou ou. Kè w pa bezwen sote pou mwen. Se paske misye mare w ki fè w ap pale konsa. Men misye nan baz la ap pale w mal, si w vle rete sou liy lan, m ap fè w tande misye k ap pale w mal. Ou pral fè yon moun bay vwa misye? Te kwè m di w rete sou liy lan, mwen p ap pale avè w ankò pou misye pa sispèk. Ok, m ap rete sou liy lan. Ebyen, lè w tande kont ou, w a fèmen. Ok. Aprè misye te fin ban m prèv Tisonn t ap pale m mal, mwen te anvi ale ann Ayiti pou m te ka rakonte fanmi m, pou yo te ka ede m. M pa mande w pou tout moun sa yo. Mwen jis vle konnen pou ki rezon ou kouche avèk yon nèg tankou Ti Piston. Li te pwomèt mwen li t ap ban m kòb tikè a e li te ban m mwatye nan kòb la. Talè, talè. Ou pa pral di m ou konn kouche ak gason pou kòb. Se premye fwa m te fè sa, e se te dènye fwa tou. Paske apre sa, konsyans mwen pa t sispann manje m. M pa t janm fè sa ankò. Men se yon sèl fwa ou kouche ak misye? Non, de fwa. Dezyèm fwa a se pou te ka al pran rès kòb la, pa vre? Wi, men premye fwa a li pa t fè l byen. Paske konsyans mwen pa t vle m fè sa, vini m pa t ka antre. Dezyèm fwa ou te kite konsyans ou lakay ou, pa vre? Mwen konnen w ka kite m pou sa. E menm si w ta kite m, m vle w konnen ou fè anpil bagay nan vi m. Ou ouvri je m, ou fè m wè eta m. E si w ta kite m tou, mwen p ap ba w tò. Paske mwen pa merite yon bon gason tankou w. Mwen pa ka kite w pou sa w fè nan vi pase w. Men sa k fè m mal, se paske w te di m ou pa t janm gen okenn nèg ki te desann kilòt ou aprè Tison. Se paske m konnen si m te di w sa ou pa t ap koze avè m ankò. Oke. M ap poze w kesyon sa pou yon dènye fwa. Èske w te gen lòt nèg ki te kouche w ki ap viv nan Brezil ke de nèg sa yo ke m konnen la? Non, pa t gen lòt ankò. Anndan chanm sa w te kouche a misye? Non, nan otèl. Pa t pè pou moun pa t wè w? Non, misye te rele m. Alo? Island, mwen apèn voye adrès otèl la ba ou. Ebyen oke, m ap vini, m ap met rad sou mwen. M ap tann ou anfas otèl la. Lè ou vini, m a antre. Mwen pa vle antre kounye a, paske ou konnen se lè k ap pase. Ebyen oke. Paske ou konnen nou p ap ka antre ansanm. M konnen, bye. Aprè, mwen te ale pou kò m. Men otèl la devan la, al tann mwen anndan. Fache a madanm ou cheri. Moun nan fin fè tout tenten sa epi lap mandew siw fache. Non, okontrè fèt m santi m ta fè la, debouche chanpay. Mèd pou ou machè. Kiyès? Kòman w ye la Madly? Apa nou la. Ou la fè bon bagay. Mè wi, m ap swiv avè w, vin chita non. Jan m wè la w genlè vrèman okipe la wi. M ap tou di w sa m vle di w la san pran tan. M t ap byen kontan, paske jan w wè a la vrè m okipe anpil anpil. Ok. E ke m di w non, kòm mwen konnen Dadou pa nan ti chanm sa ankò, sa w panse si w te anfème m ti chanm nan? Non, non, non. M pa kapab. Sa vle di, ou pa fè m konfyans pou m viv nan menm kay avè w? Ah non, m pa rive jiske la, se pou rezon pa m. Bon, mwen konprann. Mwen pa ka pale w de tèt mwen, men m garanti w si mwen te rete menm kote ansanm avè w, w t ap jwenn yon bon moun ap viv nan menm kay ansanm avè w paske mwen se yon nèg ki pa gen anpil zanmi. E mwen konnen preyokipasyon mèt kay se pou ekoni pa plede rantre lakay yo. Bon, se pa pou sa w di yo non, se lwe m p ap lwe l. Anplis, mwen se yon nèg ki vrèman pwòp. Afè fin manje, kite asyèt sal sou pi an, m garanti w pap jwenn sa nan mwen. Talè, pa di m ou vle m di w rezon k fè m pa p lwe chanm nan non. Si w ta ban m rezon an, li t ap plis alèz paske nan lespri pa m, mwen wè se konfyans ou pa fè m pou w ta lwe m ti chanm nan. O o! M gen yon sè m k ap sot Ayiti, se pou li chanm nan ye. Ou satisfè kounya? Kou manman, yon lòt sè w ankò k ap antre Brezil? Enben, se tout fanmi an nèt w ap mennen Brezil? Sa pa regade w. M twouve w dwòl anpil. Ah, se trip m ap trip ansanm avè w. M te konn trip avè w deja, m pa konprann ou. Jwèt la gate, m ale, m ale, m ale. Pase yon bòn nuit, n a pale. Konsa w frajil? Sa k gen la, ou anfòm? Ah, m la. M pral eksplike nou yon istwa. Bon, m pa gen istwa pou rakonte moun. Istwa sa bèl. Men n ap koute w. Gen yon ti gason, yon jou, papa l rele l, li di misye, li ba l kòb sa pou l al peye kouran. Yo te sou dènye avi ke si yo pa peye, y ap koupe kouran. Misye ale pou l al peye kouran. Pandan misye nan wout la, l ap panse mizè papa l ap pase apye pou misye al travay. Epi lè l rive bò kote yo vann machin yo, yo rele misye blablabla, y ap ba l may, ou konnen depi w pase kote sa yo toujou ap rele w, ba w pawòl. Epi an menm tan tou, yo te mete yon machin nan pou li. Lè misye gade l wè yon bèl machin wouj. Epi yo di l kòb li pral peye kouran, menm kantite kòb sa, si l achte yon ti bwochi, li ka genyen machin sa. Misye gentan imajine kyèt si m ta gen machin sa papa m ap sòti nan apye a, ou konprann, l ap vin yon ti jan pi alèz. Epi misye achte ti bagay la pou l ka genyen. Misye tounen lakay li. Lè l parèt, papa di w te peye kouran. Misye di bon papa, kòm m wè bagay la di pou ou chak jou pou w leve apye lè w pral travay, sa fè m mal. M te wè y ap, yo met yon machin nan prim anba a la. M achte ti bagay sa nan plas kòb pou m te peye kouran. Papa di, kisa misye vin di m la? Yo ba w kòb pou peye kouran. A, yo pran misye. Misye pran baton. Yo te ba w kòb pou peye kouran. Yo pa t pale de. Nan demen maten, se ak dlo nan je, lè fanmi an t ap gade yon machin wouj ki kanpe anfas kay la. Ebyen, misye genyen machin nan? Non, machin wouj la se machin EDH yo vin koupe kouran. Bon, sa son istwa. Kote w kontre a blag sa la? Blag sa pa fè m mache, l pa fè m ri. Non, se jis pou m fè nou konnen malere pa konn chans. Malere pa konn. Mwen pa ko konprann. Se blaze ou bezwen blaze Islande ki fè ou di m sa w sot di m nan la. Monchè ban m lapè. Paske ou konnen mwen pa ka fè manti sou jan de bagay sa yo. Si se manti m ap fè, nenpòt kote fanm lan ale, l ap jwenn mwen. E mwen m konnen sou rezon m nan, manzè pa ka fè m anyen. Mezanmi, mezanmi. An, Ti Piston, se tout bon ou vle di m ou kouche Islande? M siyen de sa m di w la wi, zanmi pa m. A non, gen yon bagay ki te pase m ak manzè, mwen p ap fè sekrè ankò. Madly eksplike m bagay yo byen e sa fè m mal anpil. Sa fè m santi ou pa ban m valè antanke frè. Pa wè bagay yo konsa, frè m. Mary, èske w panse si m ta fin kouche yon fanm epi m wè ou pral pran fanm sa pou madanm ou, Ou panse m pa t ap di w sa? Mwen konnen w t ap di sa, frè m. E si m pa ta di w sa, epi se aprè w ap vin dekouvri sa, kòman w t ap santi w? Pou m klè avè w, sa pa t ap ban m pwoblèm. Wè, monchè. Paske wè mwen menm, depi m te ak yon fi ak douzè, Sa ki te pase nan 11 è 59 pa enterese m. Monchè, m pa konprann ou non, frè m. Ou toujou ap di yon pakèt pawòl ki pa gen sans. Mwen pa wè poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm nan la non. Kòmsi ou t ap santi w alèz pou pran yon fanm ki pase tout nèg sa yo? Ebyen si ou konnen ou pa t ap ka sipòte, poukisa ou t al mande l kont? Wouch, ou nèvan menm. Ou pa tande MXP fè yon mizik pa janm chèche konnen konbyen nèg madanm ou pase sa va baw gwo pwoblèm oo. Kòmsi lè yo t ap separe sèvo a, ou te rive an reta menn, ki fè yo baw ti kal sa? Woy, bon m pat menm ale menm. Menm si w ap kite m, men kite m eksplike w kòman sa te pase. Oh oh, kòmsi sa gen eksplikasyon tou? Pa gen anyen ki fèt ki pa gen yon eksplikasyon. Di sa w ap di a. Yon jou, mwen te fè yon ji pou Ti Sonn. Aprè yon ti tan, telefòn li sone. Tonight I'm gonna enjoy myself like there's no tomorrow. Alo? Ah ok map vini. Yo te rele l yo di l madanm li fè aksidan nan travay li. Byen vit, misye met rad sou li, li ale. Epi li kite ji a sou bifèt la. Talè, mwen pa wè Bikenfòd nan istwa w la non. Se la Bikenfòd pral parèt. Pa di m sa misye te fè a fè w fache poutèt sa ou te al kouche a Bikenfòd? Non, se pa sa. M te kwè. M t ap degaje m pou m pa fè w fache la. Mwen konprann. Ou gen rezon pou panse l jan w vle. Men pwoblèm nan, se lè m te fin bwè ji a, mwen te santi yon chalè nan tout kò m. Mwen te tèlman anvi, bouboun mwen t ap grate m. Mwen te gen yon bwòs tèt sou bifèt la, mwen te menm anvi pran l pou m fouye l anndan bouboun mwen. Tande ji zoranj fè sa non. Petèt si se te ji grenadya. Kite m fin pale non. Aprè yon ti tan, mwen te tande yon bri yon moun deyò a. Pa gen lòt moun la? Non. Men mwen, fè m sa w vle, fè m sa w vle. Tout sa se yon ji zoranj ki t ap manifeste nan ou, pa vre? Non, se aprè misye te rele m. Alo? Gade non, piga w bwè ji a non. Mwen bwè l deja. Woy! Poukisa w sezi a? Mwen te met Viagra nan ji a. Sa k rele konsa? Yon ti konprime ki konn fè m djanm lè m pral ba w sèvis. Ebyen, se konprime sa ki fè m anvi konsa a? Wi, l ap fè w anvi anpil. Demen maten bonè, m ap vin desann chalè a pou ou. Mezanmi! Poukisa Bikenfòd pa t eksplike m sa konsa? Men non! Mwen pa t eksplike l sa k te pase a. Sèlman nan demen li te panse l t ap ka kouche m ankò. Mwen te jis di l non, se yon erè ki te fè m kouche avè l. Ou gen anpil istwa wi men. Mwen salye w kòman ou ye? Non pa m se Daniel Tilus. Mwen se reyalizatè fim ou sot gade a. Mwen fè plizyè lòt fim, yo sou chanèl Daniel Tilus la. Ede m pou m ka veye moun k ap pran fim mwen mete sou chanèl yo san otorizasyon. Voye yon mesaj ban mwen sou Facebook e konsa tou ou ka kite l nan yon kòmantè tou. Li pa bon ditou paske nou fè anpil sakrifis pou nou fè fim yo pote pou ou epi moun nan pa fè anyen lè nèke pran l byen fasilman li mete l sou chanèl pa l. Ede m fè sa. E an menm tan tou m ap di nou, si w pa t abòne a chanèl la, fè sa kounya. Paske gen plis bagay k ap vini toujou. Gen anpil moun tou ki konn fin gade yon fim mwen epi l ap di felisitasyon kòm se premye fim ou fè. Non, se pa premye fim m ap fè. Mwen ka, an total m panse m ka gen yon 13 ou 14 fim sou chanèl sa w ap gade la. Sa vle di, otomatikman nou fin gade youn. Pou ka plis ankouraje m, ale sou chanèl la, klike sou videyo, epi w ap gade tout videyo nou pibliye yo, epi w ap kòmanse pa chache pou wè ki fim ki atire w pou gade tou. M pa di w pou w enèke klike sou videyo pou al gade, ou konprann. Sa vle di gen plizyè fim e ki bèl anpil. E konsa tou gen kèk ti bagay ki gen ti erè tou, m pap ba n manti, mwen menm se konsa m ye, m pale bagay la jan l ye. E konsa tou gen bagay nou fè nan pase ki te gen ti erè nan chak sa n ap fè, se konsa n ap korije erè nou yo. Men avèk kòmantè w yo, lè w kòmante, ou di nou a sa pa bon non, chanje l, sa ede nou. Dèfwa tou moun nan konn fè kòmantè a yon jan ki dwòl e li dekouraje nou. Malgre li ta sipoze la pou l ede nou fè plis efò, kòmantè a sòti tèlman mal, li dekouraje nou. Dèfwa tou, moun yo plis kòmante sèlman nan erè nou fè yo. Yo pa janm pale lè nou fè yon bagay ki bon pou yo di felisitasyon, tèl moun jwe byen, a moun sa li fè bagay la byen wi, bagay la trè trè orijinal wi. N ap tann kòmantè w yo epi ede nou pataje l. Ede nou pataje l. Pandan ou fin gade movie a ou wè l bèl, pataje l sou Messenger, pataje l pa WhatsApp, ok. Plis ou pataje l se plis nou rantre yon ti bagay, se plis tou nou kapab e kontinye ap fè. Paske si tout fwa nou pa janm rantre, n ap oblije pa ka travay. Men plis w ap ede nou pataje, se plis w ap ankouraje nou pou nou fè plis travay. Ok, mèsi anpil. M ap kite nou la. Pa bliye, si w pa abòne, pwofite abòne. E fè yon koudèy pou w wè si w abòne. Konsa tou, ou gen dwa abòne epi ti klòch notifikasyon an pa aktive, lè nou pibliye yon fim, ou pa wè l. Ok? Sa vle di pandan ou konnen ou te abòne, verifye si ti klòch la aktive tou. Ok epi pa bliye like la si ou ban mwen gade pou wè si ou ban mwen e nou renmen sa anpil sa ba nou plis fòs ke Bondye beniw na wè ankò pou yon lòt movie. Nou toujou nan travay. Monchè sa m tap di w la se de Sherley ou te voye manmzèl al jwenn mari l tou gwòs. Sa misye ap di konsa? Kote misye jwenn pawòl sa? Mwen pa di w. Siyen kanè m. Men, ou te ka ban m mete kèk jou. M pa konprann sa w di m nan. Pa di m se fanm w ap mande m la non. Pwoblèm pa konn rezoud yon pwoblèm. Si w vle rezoud yon pwoblèm, se solisyon an pou chèche. Sa m ap di w la, se de Shirley. Yo di m manmzèl gen yon pitit pou ou. Sa vle di, ou te voye manmzèl al jwenn mari l tou ansent. O! Sa misye ap di konsa menm? Wi alo. Bonswa Sherley. Oh bonswa. Kòman w ye? Mwen trè byen e ou menm? Ebyen ou konnen, nou la, nou poze trankil. Ok. Mwen remake ou te vrèman fache lè m te di w gen chans pitit ou a se pitit pa m. Oh, kòman sa? Men m twouve w trè dwòl. Mwen marye, an, mwen nan kay mari m fè pitit pou li, pou w di m ke pitit la se pitit ou? Cheri, m gon lòt bagay ankò pou m di w wi. Fwa sa a, genlè w resi p ap padone m. Pa gen pwoblèm ki pa gen solisyon. Nenpòt sa l ye a, n ap ka rezoud li. Men nan moman an la cheri, tèt mwen chaje anpil. Ou wè bagay yo. Si se yon bagay ki ka mete m nan pwoblèm, vo mye ou pa di m li kounye a, ou konprann? Dakò cheri, petèt ke se pa moman ideyal la, n ap chwazi yon lòt moman, dakò? Ah, kore m. Mete m sou kè w, mete m sou kè w. Foti pote m, foti pote m, foti pote m. Cheri, ou sonje m te di w m gen yon bagay pou m di w? Pa gen pwoblèm cheri, kounye a ou ka pale a mari w. E papa Amson te ekri m. Te kwè w te di misye pa t konnen si pitit la se pou li. Sa vrèman konplike, paske misye jwenn enfòmasyon an kote ke m pa ta panse. Yo di m bagay la pran lari. Tout moun konnen. Alo Sherley kòman w ye? Mwen trè byen wi. Mwen konnen sa m fè an ou pap padone m men mwen ta renmen konnen pitit la. Kisa ki di w se pitit? E kijan w te fè arive kouche m? Bon, pou byen di w, se yon bagay yo vann ki tankou anestezi. Men, se moun ki konn vann dwòg ki vann li. Yo konn itilize l lè y ap kidnape moun. O! Depi lè vye lide a te moute nan tèt mwen an, mwen pa t wè okenn mwayen mwen t ap ka itilize pou m te kouche w. Paske nou te twò alèz. Ebyen, mwen te achte l. Chak lè mwen bezwen kouche w, mwen mete dwòg nan ji w ap bwè a. Aprè dwòg la fin fè w dòmi, mwen frite bagay la nan yon twal. Epi, mwen pase l anba nen w. Tout kò w vin lach. Mwen fè sa m vle avè w. Mezanmi, ou menm John ki fè m travay sa a? Pou jan nou te zanmi. Epi mari m pa t menm vle m gen zanmi gason, ou mechan. Wi, mwen konnen sa m fè w la pa bon. E kounye a, si mari m kite m, nan kisa w lage m la? Bon, fwa sa, se fini antre nou. Se fini. Men cheri, kote w prale? Fò w eseye konprann, se pa fòt mwen. Ou pa prale kite m la. Ou pa prale. Pa mwen. E lè sa a, m te wè sa pa t fè misye byen. Misye si li te manke kite m. Ah bon! Mwen kòmanse konprann. Sa vle di ou bay lòt nèg papa pitit la? Men non! Se pa nan fason ke w panse a. Lè sa a, m pa t ka konprann sa k te pase a. M te oblije chwazi yon lòt moun. Lafimen pa konn vole san van. E lòt moun sa? Kòman fè se li ou te chwazi? Ou pa gen kesyon sa pou w di m. Sa rete pèsonèl, oke? Mwen jis vle konnen si w ap gade sa sekrè. Sa rete pèsonèl. Dayè mwen granmoun, mwen fè sa m vle. Raketè ki te vann mwen viza a pa t di m bagay yo konsa non baz. Ni mwen tou. Se nan yon kou konsa m pran. Raketè ki te vann mwen viza a rele Dedji. Misye te fè m konprann, depi m rive isit la, nan yon mwa m ap gentan gen anpil kòb. Se lè m rive isit la, mwen chache travay mwen pa ka jwenn travay. Akoz mwen pa t konn pale pòtigè. Se nan yon konpayi ki konn fè kòd mwen te resi jwenn yon ti travay. Yo pran w san w pa konn pale pòtigè? Travay sa a ou pa bezwen konn pale pòtigè. Paske kou w rantre nan travay la, yo ba ou yon gwo kas pou w met nan zòrèy ou. Kidonk, moun pa kominike nan travay sa. A bon! E si w retire kas la? Kas la, se pa pou w pa pale non. Se tèlman aparèy yo ap fè bri yo ba ou l pou l pa andomaje zòrèy ou. Kisa? Ebyen, yo peye byen? Monchè, kòm se isit la ou ye, ou pa janm konnen ou ka al travay ladan l tou. Se sèl yo menm ki pran Ayisyen? Non, gen lòt travay ki pran Ayisyen, tankou konpayi ki konn ranmase fatra a, ou pa bezwen konn pale pou yo pran w ladan l. Travay jaden yo tou, e plis gen restoran ki ka pran w, men genyen ki di fòk ou konn pale pou yo pran w. Ebyen, bagay yo pa janm te panse a. Epi, sa depan de kisa w pral fè nan travay la. Mwen panse lè m rive isit la, m t ap jwenn ou nan yon gwo kay pou kò w. Paske, ou gen ennan depi w pati, ou pa ta dwe ap viv nan yon ti chanm kay ak moun toujou. Isit la pa jan w panse a non. Gen Ayisyen ki ap byen viv isit la. Paske yo pa gen moun sou kont yo, gen nan yo ki gen bèl kay, bèl machin. Ou wè gwo kay blan ki anfas la, se pou yon Ayisyen l ye. Misye gen katran isit la, li gentan rantre ni madanm ni pitit li. Ayisyen ki gen kay, machin, se moun ki gen 3 ou katran isit la. Sitou sa ki antre madanm yo, depi fi a ap travay, nèg la tou, gen mwayen pou yo sanble kòb pou yo achte yon kay. Men non, mwen pa di ou te ka gentan achte yon kay, men ou te dwe anfème yon kay pou kò w. Si m lage lajan an nan fèm kay, e timoun yo? Se 3 pitit mwen kite Ayiti wi, plis madanm, manman, papa wi. Ou vle di m kòb y ap peye w la pa ka reponn ak bezwen sa yo? Bon, kòb m ap touche a kapab reponn avèk bezwen m yo, men mwen gen pwojè pou m rantre madanm mwen ak pitit mwen. Kidonk mwen pa ka viv alèz. Bon, ou kwè moun ann Ayiti ap konprann sa w ap andire pou w kapab pran swen yo? Monchè, moun lakay mwen konprann. Dèfwa, se mwen ki chwazi voye kòb pou yo. Lè m pa voye tou, yo pa nwi m. Bon, mwen pral rele moun lakay mwen tou, m ap esplike yo sitiyasyon an. Paske mwen te fè yo anpil pwomès, e mwen kwè y ap konprann mwen. Bon, pa kouri panse kwè y ap konprann ou non, paske mwen te gen yon patnè m ki te di menm pawòl sa. Lè l te rele moun lakay li, yo di l se konsa lè yon moun pati. Yo toujou ap rele ann Ayiti pou fè konprann ke y ap mal viv. Oh, bon moun yo poko pati, yo ta dwe konprann misye. Tande ak wè se 2, moun nan se di w ap di l li pa wè. Fòk ou pran pasyans pou w byen esplike yo. Anplis gen anpil raketè k ap bay moun yo manti. Epi gen Ayisyen lè yo gen yon moun pati, moun nan te mèt pa t janm voye kòb pou yo, lè y ap pale yo toujou ap di entèl voye tan kòb chak mwa. Yon fason pou yo ka fè dyòlè. Lè fanmi w tande moun sa yo k ap pale, epi w ap vin di yo bagay yo pa fasil, yo p ap kwè w. M ap pale ak moun lakay mwen, si yo pa kwè m, hum, djòb pa yo. Dayè, mwen deja nan mizè m deja. Ha, pa wè l konsa non. Lè moun ann Ayiti pa kwè w, bagay yo p ap dous pou ou non. Patnè m nan konn ap di m dèfwa lè l voye 100 dola ameriken bay moun yo, aprè 2 semèn yo gentan rele l mande l kòb ankò. E travay isit se chak mwa yo peye. Misye di dèfwa yo konn rele l di l pitit li malad fè l al prete labank. E isit la lè w prete 10 nan yon bank, lè w touche, bank lan pran 20. O! Ka moun aletranje grav. Sa w panse de frè m nan? Kòman sa m panse de frè w la? Non, m pa di w sa pou wè non, se pou jan m te wè l sezi lè l te wè w la wi. Ah, si w wè sa, mwen la, se kòmsi m pa t la. Antouka, w pa janm konnen, gendwa se chans pa w Bondye voye pou ou. Oh, w ap pale konsa la. Ti Son anndan wi, e si l tande w? Wè si w ka kouche avèk yon nèg konsa a, ou s on bou. Woy Bondye m pèdi mari m nan. Cheri se premye fwa m tande yon mo sal konsa soti nan bouch ou wi. Ou bouzin epi jew chèch ankò. Oh pitit, ou prèske pèdi ti madanm ou an. Kè m pa janm sispann palpite chak lè m bò kote w. Se sa ki pwouve m ke w se fanm pa m nan. Oh! Manzè gen kenenpòt 3 zè tan lap pale avè on nèg. Ti son ale Ayiti si w pa pran fanm nan yo k pa vle wi. Ah gen yon bagay m pa ka konprann nan Islande. Sak pase menm? Pale avèm. Gen yon jou li gen dwa montre w ke l pral reponn mwen. M konn gen asirans ke l ap reponn mwen. Oh oh nan demen maten, li fè tankou yon moun li pa t rekonèt menm. Sak pran w la? M pap di w anyen tande. Tout wout sa k gen la a men nou te ka pase la men. Mwen menm, li menm kite m peze l. Bo l menm. M menm m arive manyen ti chouchoun li. Oh, se gwo koze. Si gon bagay ou wè m ka fè pou ou, ou mèt di m li, m ap fè l wi. Nenpòt sa l ye a. Sa pral depann. Bon, pou byen di w sa m vle a, ou pa gen anyen w ap fè. Senpleman, w ap kite m fè l. Sa m vle la? Pa di m se kouche pou m ba w kouche m non. Non, se pa sa. Fè w ti chita. Avanse la.